Èske nou sonje frè Telor? Lè frè Telor mouri, maestro, sèvitè, nèg yo fin fè konplo. Sèvitè a mouri. Yo di Telor te frekan twòp. Yo di nou pral leve l. Pastè sot Fort Lauderdale. Se pa pastè non. Alò, olye m di pastè, m ap di makanda. Ok? M vle pou konprann. E Miami, ki pwoblèm nèg yo te genyen avèk frè Telor e pastè Faustin? Se ke depi Telor Miami, tout legliz fèmen. Pèp la sipòte l. Li te gen ministè dè vyeya an Ayiti. Bondye ba l gras. Poko janm gon predikatè ayisyen ki gen gras ke Bondye te met sou Telor. Lòlò te gen yon lòt gras. Wa Ayiti konnya, w al nan yon bank bòlèt, ou di ban m 0550 pou 3 dola, de bouch an te kowòt ap chante anndan an. Telor ap jwe. Bank bòlèt wi. Gon bòkò k di nèg sa a m ap tande l pou jous mouri. Gon bòkò wi. Telor fè levanjil rantre menm nan peristil. Telor fè chant d'espérance rantre kay manbo nan peristil kote moun ap adore baka. Te gon gras sou li menm. Pi nèg yo di, sa w kwè nèg yo fè Telor? 40 pastè, lougawou Fort Lauderdale, Miami, New York, Orlando. Ou konn sa yo fè? Y achte kokayin, yo mete nan yon malèt, yo pran yon vye batri machin ki kòmanse koule, yo mete anndan malèt lan, epi y Ayiti yo fè sa wi, epi yo konn Telor ap vin preche isit, yo di Lòlò, bay Miami pou nou. Frè Telor. Telor kounye a li menm, malèt la nan men li chaje kokayin, avèk yon batri machin, paske li ilegal pou batri machin monte avyon, paske li ka eksploze. Batri machin, ou pa pote sa nan avyon. Epi lè Lòlò ap pase nan èpòt Miami, alam fè gen, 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 gen. Sa w tande a la menm mete Telor de kote, lè yo gade yo won, yo wè yon batri machin la menm, sèvitè anba minòt, yo mete l akote. Yo pran 50 chen pou detekte kokayin nan, Letènèl di non. Letènèl bouche nen chen yo. Epi la menm yo pran sèvitè a, yo pimpe l bak Ayiti. Kounye a, Telor al preche Providencial. Li di yon pastè Fort Lauderdale. Pastè a rele, li di sèvitè, sa m tande la a? Apa m tande w malad, èske se vre? Frè Telor di pandan li sou chè a, gon pastè ki di menm pastè sa pa pastè mwen. Li di li son chè. Li di evanjelik byen yo ban m mikwo a. M kòmanse adore ak pèp la, la menm m tonbe vomisan. Yo ranje mikwo a pou pastè a. Yon lòt pastè wi. Li pandan Telor sou chè a, li santi l pa byen. Epi di pastè legliz la, kenbe mikwo a pou mwen. Li pral nan twalèt la. Pandan li pral nan twalèt la, li tonbe. Men fini Telor. Nèg yo ranje yon mikwo pou li. E Letènèl kite w frape, ou ka frape. Lè Letènèl bezwen jije mechan an, li ka kite yon jis tonbe pou li jije mechan an. Epi pastè a di mi rele Telor, Telor sa m pase la. Epi Telor rakonte l sa k pase. Telor mouri. Lè Telor kòmanse ap depafini, legliz Emmanuel Miami voye lèt bay anbasad amerikèn Ayiti, di pou yo kite Telor antre pou vin pran swen Jackson. Konsil ayisyen an di pastè a, li di ou wè 40 pastè ayisyen sa yo, yo gen plis pouvwa pase m ki anbasad ameriken. Li se Pentagòn wi ki cancel viza nèg sa. Paske pastè ayisyen yo di yo pa vle nèg sa janm met pye isit wi. Ou wè pwisans 40 pastè ayisyen genyen pou yo fè mal? Poukisa yo pa t al Washington pou bay tout ayisyen rezidans? Paske y ap mache nan tenèb. Kounye a, pou nèg yo montre ke yo towo ki ap mache nan tenèb, m fini. Vagabon Fort Lauderdale, ki siyifi se pastè, m ap ranplase pastè pa vagabon. Vagabon Fort Lauderdale, vagabon Miami, vagabon Orlando, vagabon Boston, vagabon New York, Brooklyn, New York, tout sanzave sa yo, yo pran avyon, y al Ayiti, tèl jou, tèl jou, yo pral leve Telor, pou yo kale l, pou yo fè moun kretyen ki te konn bay kòb pou fè kretyen wè l. Yo di gen tèl ri Miami, n ap fè Telor travèse ri sa a 10 è diswa. Pastè wi. Y ale, yo fin fè seremoni yo, y ale y ap tann, minui pral branche, yo pa kanpe devan bawon ki bagay sa a, epi yo kanpe yo di Telor! Yo di Telor! Mezanmi, tranbleman de tè nan simityè a, nèg pran kout wòch tèt kase. kase, yo pa konn kote wòch ap soti, ponyèt kase, pye kase. Jackson yo pran avyon, yo vin pran swen. Paske tenèb pa gen pouvwa sou limyè. Konbyen nan nou la k santi n ap mache yon ti jan ekate de la limyè? Se premye mesaj la. Ou pa ta pase devan m, leve w devan Jezi. Ou pa ta fè sa. De twa nan nou, predikatè toujou fè sa. M santi m sou onksyon. Sa se premye mesaj. Se yon fondasyon n fè. Nou fè w konnen kisa Efezyen ye. E nou pral dekòtike tèks la pou ou menm. Menm lè w pa vin devan, pandan m ap remèt pastè vin pran mikwo a oubyen dirijan an, silvouplè, mache dans la lumière. M gen lòt temwanyaj m ap ba w nan semèn nan sou mwen. Yon granmoun ki te dèyè manje m. M te konn kote, m te konn al Miami, lè m nan kolèj, m te kwaze avèk granmoun sa a ap jwe domino. Epi, gon moun ki di, misye te dèyè manje w wi lè w te timoun. Epi m gade l. M di, Bondye manman m nan, m pa t ko konnen. Jèn timoun nan kolèj, m ap danse bal. M di, a, Bondye te pwoteje m kont tenèb la. Gen moun ou kwaze avè l nan Fort Lauderdale, nan makèt. Se Bondye ki ba w lavi. Ou ta sipoze pase nan vant moun sa a deja. Men Jezi ba w lavi. Youn nan nou la pa ta pase devan pou kapab apwoche pli prè lalimyè. Menm youn.